Li gen pwodiksyon. Ou cho, ou cho, ou cho. Met respè sou nonm! Pèp ayisyen nou pral kriye. Yo sa genyen Lady ki kontwòl. Ou konnen tèt mwen cho la jodi a. M gen 2 randevou jodi a men m pa konn sa m ka fè jodi a menm. Bon m konnen san gran Lady ye monchè ou ka jere ti bèy sa. Ou bay tande koze! Ah ou konnen nèg ka jere ti bagay sa yo. Ah banm jete m ale paske ou konnen m pral regle bagay serye. Anben dandan. M lage pye m, m jete m. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pa fè kou rate non Lady. Ou konnen m ap jere sa. Ok. Kounya mesye tout nèg nan baz la gen fanm. Sèl mwen k pa gen fanm. Men mwen la m gen randevou a 2 zè. Ou e pa moun ki te mete w nan vye bèy sa w ye la. Chak lè n ap kanpe fanm pou ou, ou pa janm vle jwe yon aksyon. Mwen li p ap janm kanpe fanm pou ou ankò non menn. Wolo ou pè chèche masisi. Mwen dèyè. Jimmy Promo, ou rapid ou menm! Dèyè a inè m gon ti fanm. Prefere miche te pito dèyè yon masisi monchè miche pa sipoze ap viv selibatè konsa non menn. Avanse, avanse Jean, avanse, avanse. Sa w di m la? Men sa pou m fè si m pa gen sa pou m fè. Wè la m gen randevou a 2 zè la mafya. Wè la m gen randevou a 2 zè. Wè la m ap rele la. M wè mansè poko vini, ban m gade kilè li ye. Mwen a inè m gen ti randevou a la ba. Men lè w la gentan pase mafya. Li gentan 2 zè 5 wi. M pa nan anyen menm papa. 2 zè 5? 2 zè 5 li ye, wè la m rele li djanm nan la. M pa nan anyen menm papa. Yo antouka bon, fè apèl la anvan m paske ou te gen a inè, mwen li menm men ki tan 2 zè 5 apre sa pou ban m. Mèsi. Alo? Alo? Wi, bonswa kòman w ye? Cheri ou konnen nou te gen randevou a inè. M ap tann ou nan baz la wi bebe. M ap vini kounya bebe. Ou mèt tann mwen. On ti moman la m ap vini. Ok, talè. Dakò. Ou bay tande koze! Chak lè m kote y, yo pa dakò m pale ansanm ak fanm. Yo jèn gason e men depi moun nan pa ka soti fò w jwe yon may kanmenm depi. Efektivman vre sa, li di ak yon pakèt reyalite. Menm lè e lekòl oubyen yon randevou. Yeah, ou wè sa m ap di w la, sa e te mèt te jan l te ye, li pa yon ti sè bro. Li pa yon ti frè. Wi. Ou pa ka jwe may. Ou poko G nèg, ou se pa. Non, poko, wè, i lè pou mete yon ti gason tou mafya. Dan dan gen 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 dan dan dan. Dan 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 gen gen gen. Oh, men kisa m pran la? Se pa de mesye yo la ap tann mwen? Oh, m mele jodi a, m mele. Jimmy Promo, ou rapid ou menm! Ou bay tande koze! Yo m pa konprann tankou m wè misye pi cho mwen. Mwen menm menaj m ap vini misye cho konsa. Oh, ou rekonèt moun sa ba? M pa konprann. Epi w ap mande m si m rekonèt menaj mwen. Sa e menaj mwen e mafya. Moun sa e? Non. Kòman yo rele mafya? Di m kijan yo rele mafya? Widland baz. Oh. Ou bay tande koze! Mwen pa konprann. Mwen pa konprann. Cheri, sa w ap fè m la? Cheri, m mande w, m ap pale ansanm avè w, men w ap vin pase level sou mwen, sa w ap fè m la? Menaj ou misye? Fò ti kanpe pou mwen baz. Yo, si w pa vle pou bagay la vire nan yon lòt sans, pito kite m pale ansanm avè menaj mwen. Nou pran, nou pran. Yo, jere mayon mafya. Fè di m kanpe m ap pale ak menaj mwen ap vin fè rizib sou mwen. Wè la nou ni k ap vin pale paske selibatè a fo poso tande. Poko, serye nan kisa m pran la ansanm avè mesye sa yo? Di m nan, nan kisa m pran la? Kisa l ye la? Ti Jan, li pa fè kè moun sote nan peyi a non. John ranje kamera sou mwen John ranjel John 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 pitit gason m ranje kamera sou mwen eske m bon? Wè cheri map map di w yon bagay la wè lè wap fè chwa si wap pran misye pran misye si wap pran m tou nap gaye. M pap ka pran w paske m pa fanm se moun sa m renmen m pa renmen w. Sa vle di konsa ou vin sal figi m devan misye la. Pa vre? Ou vin sal figi m devan misye la. M renmen m pa renmen bat fanm, ou son bèt, ou son blout. M son bèt, se kounya w wè m son bèt menn. Hein? E kounya. Ou se nan bò sa m rete wi menm. Sa vle di ou santi w alèz. Se pa vre? Ou santi w alèz. Wi. Sa w fè w byen fè. E pa vre menn? Fò kanpe menn, fò kanpe. Fò kanpe menn. Poze, poze, sa nou gen la? Wè si pa ou, wè si pa ou pa ansanm avè m la, m pa t ap poze non. Poze mesye nou. Wè, wè. Ou pa tande koze. Ok, men frè m nan vini kounye a, m pral wè sa k pral fèt tande. Sa m di w la pa tande. Lè m ap pale ak Elodie, m pa pale ansanm avè w non mafya. Ok bro. An men rezon. Sa vle di w ap vin pase level sou mwen la toujou, e pa vre? Ou gen kran, ou gen je chèch wi Lady. M santi sa ey. Yo frè, yo frè men ni, m gen randevou a 2 zè ansanm manzè men. M gen randevou depi a 2 zè. Kounye a manzè vin fè m wont sa a mitan zanmi m yo la frè. Non m pa pale ak manzè sa di m pa pale ansanm avè l. Nou pa gen fanm a de non mafya. Nou pa gen fanm a de. Nou pa gen fanm a de mafya. Ou pa eseye konprann, ou pa eseye konprann mafya. Wè a vin di bèy seye. Sa e ti konsa vin fè m wont la vin di bèy seye ap fè la. Dan di mafya epi yo jere maron an de frè. Se pou twa mafya. Gasta poze, poze men. Woy frè pa gen menaj. Yo wè poze. Poze, e pa ou ta fè zwe. Yo wè, yo, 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 m ta rache do. Frè pa gen menaj. Yo, wè de. Woy. Yo, shit.